Konn sa m ap fè? Ban m rele Polo, ban m rele Polo, paske sitiyasyon sa a, man, tout moun ap ranse ansanm avèk mwen, man. Ban m rele Polo. M ka konnen sa misye ap fè menm. Sa pa janm pa rele moun mesye. Sa l pral di m kounya la? M pral plenyen. Sa pa janm pa rele moun non nèg yo la Kenson sa. Chaje. Ban m pran l kanmenm. Pou misye degaje l bay. Apolo, Apolo, zanmi pa m sa k pase? Kòman nèg ye papa? Ebyen nou la wi nèg anfòm nou poze wi. Monchè, m nan sitiyasyon difisil la menn. Moun ap manke m dega papa. Sa k pase? Bagay pa bon pou mwen menm non menn. Sa k pase? Ou konnen menn. M al depoze CV, yo di m non, non, yo pa bezwen moun pou direktè ni pou asistan direktè, ou konn se 2 djòb sa ki enterese m. Yo di m konsa se mesaje pou m al fè, ki vle di m al pote mesaj, bagay sa yo. Bagay sa yo, ou konnen m pa ka fè djòb sa yo menn. Djòb mason bagay, m pa ka fè bagay sa yo menn. Frè m, tande m non, fò w pa fè bagay yo konsa wi. Paske lè m. Kòman? Lè ou te rive Meksik, ou te pase mizè tou? Wè, lè m rive Meksik, papa, bagay yo pa t bon non menn. Enben, esplike m non, esplike m. Ki mizè ou te pase Meksik? Esplike m, ki mizè ou te pase Meksik? Kisa l ye, frè m? Lè m rive Meksik, menn, yo, m pa t nan konplike, m pa t nan fè enpòtan, menn, fòk ou pa fè l. Ou mèt pale, m ap tande, ou mèt pale, m ap tande. Alèz. E m te chwazi travay, menn, m te travay nan mason, m t al travay nan boulanje, ou ka fè l tou, menn. Fòk ou pa tèlman te. Ki vle di la a, mizè ou pase Meksik, ou konn travay isi, ou konn travay lòt bò, mwen menm, m aksepte pran yo. E kounye a la a, ou reyisi, ou gen machin, ou gen isi, ou gen laba. Monchè, chemen chak moun gon wout. Men jan de bagay sa yo, papa, m pa ka fè yo, ou konnen m pa ka fè yo, menn. Pa gen pa ka fè, poukisa w pa ka fè yo? Si m fè l. Ah, monchè, se pa pòz enpòtan m ap pran non, menn. Se pa pòz enpòtan m ap pran, ou konnen m t al lekòl, m etidye, menn, gen bagay m pa ka fè, papa, m pa ka fè yo, menn. Fò ou konnen m ka fè bagay sa yo, m pa kapab, menn, m pa kapab, menn. Monchè, fò w pa fè bagay konsa, frè m. Fò w panse byen, panse byen. Kèt, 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 Polo, kèt, Polo, kèt, Polo, m di w bagay sa yo, m pa ka fè yo, menn. Poukisa? Poukisa menn? Fò travay brother, pa fè sa monchè. Wap konplike lavi a wi menn. E konsa bagay yo ye menn. E sa w jwenn pou di m menn? M pa di w anyen mal non. M pa di w anyen mal monchè. E pou byen w m ye. Monchè, de tout fason m pral panse pou m wè. M ap panse pou m wè men m pa garanti w. Nèg la menn byen frekan li vin di m konsa pou m al travay konstriksyon menn. M tap manke tchwe misye menn. Misye gen chans li kouri menn, m tap manke tchwe misye vre papa. Misye vre papa. Ou anraje monchè. Ou anraje poukisa ou tap touye l la? Konsa menm? Non! Ah. Ok menn. N ap pale ankò tande papa. Enben si se konsa, si se konsa ou pa menm, ou pat menm bezwen rele m monchè. Mèsi. Oh. Sa anraje menn. Nèg la rele w, l ap mande w konsèy menn. Kounye a nèg la vle bat ou. Bagay pa konsa, bagay pa konsa. Lè m fèk rive Meksik, Bondye papa m. Hum. Mwen k pou di yon moun wi. Men gras a Dye, nou te kwè nan travay. Oh! Koze mesye, li te fè 11 è. Ah! Se grangou menn. Se, sa bon nèg. La bèl ye mesye, m grangou. Tout mwen. Jan m ba l kare, tan gen kare tan pou m ta fè yo. M ta prefere mouri. Pou m tounen nan peyi menm. Travay mason, bay grimas, mesaje. Kouche, kouche, m nan pase, pase. Monchè, ya vin la. Renson! A Renson! Ah, genlè misye pa la non. Parese sa. Byen ta pou l leve. Li bò zòn midi, se sa l vin fè nan peyi moun yo. Epi li pran pòz li vin etidye. Parese, bon parese misye. Men pa gen pwoblèm. N ap wè sa. Mwen m ap sèvi avè l. Wi. Oh, oh. Sa k ap di la, frè? Ah, nou la. Ah, kòman nèg ye la? Ah, ba nou. W ap chita? Ah, w ap fè yon ti chita, men se ton bagay la, frè, monchè. Lekòl la pa la. Nou te bezwen, wi. Lekòl la pa la. Monchè, frè. Di. Vakabon pa la non, ama. M vin la, m vin la, m frape la, m rele misye la, misye pa reponn. Ou sonje sa k te pase avan yè kote misye t kouri dèyè m ak bout bwa l la? Ou sonje? Lòt bò a monchè, lòt bò a bò sou plas la, ou sonje? Kisa misye kouri dèyè w a bwa? Sa w te di misye la menm la? Sa k pase? Pou sa menm? Misye ap kouri dèyè w avè bwa menn. Sa k pase misye la a? Misye kòmanse fou menn. Sa k pase? E gade pawòl grangou k ap fè misye bagay konsa wi. Vant misye, bon nèg sa m pa konnen. E son dyab ki ap manje avè l m pa konnen. Poukisa frè? Misye anraje, misye debòde. Paske m ap mande l, misye pou l al travay mason wi frè. Pase yo bezwen yon moun lòt bò kote m ap travay, m di pou l al travay mason epi misye kouri dèyè m. Si m pa konn kouri misye, m pa konn kisa m t ap pase ak misye menm non. Bondye fè m te konn kouri frè, m sezi bagay konsa. Monchè, se konsa misye ye. Misye son gen bagay visye misye ap regle konnya. Visye nèt! Bagay visye nèt. Kèèt, gad yon pawòl mesye. Bagay visye. M pa konprann misye menm konnya, m pa konprann li, m pa konprann li, m pa konprann tèt misye ale pou manje. Kèèt, gad yon pawòl mesye. Nan peyi etranje pou pa vle travay, se travay biwo ke w vle, menm bagay Ayiti a. Pa gon jenn gason Ayiti se pa sou biwo. Kote leta gen posiblite dekwa pou mete tout moun travay sou biwo. Non, pwoblèm misye, misye pa konnen kontèks isi. Se pwoblèm sa misye gen. Misye genlè konnen se menm jan Ayiti. Se sa misye gen la a wi. Li bezwen manje yonn, li bezwen manje, manje pa kontante l, epi li p ap travay. Li p ap travay. M sezi yon nèg konsa wi, m sezi yon nèg konsa. M sezi lè m di m sezi a. Bon, lè l te Ayiti menm, kisa l te konn fè? Gade tenten mesye. E pa de mwen nèg sa ap pale la? M ta renmen konnen kisa misye te konn fè pandan l Ayiti. Al lekòl. Gade tenten, gade tenten, gade tenten. Mesye. M sezi, m sezi, m sezi, m sezi, m sezi. Èske Rete non m pral tcheke yon nèg la. M pral tcheke yon nèg la, m pap rete monchè. Enben, n ap pale, n ap gentan pale. Enben ok, pa gen pwoblèm non frè. N ap gentan pale. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ya, pwoblèm, n ap pale.